pral nan dagye a la, voye je la tande. Pa anvan ale, m bay m di w. Ki ma, m prese wi la, m gentan gen kòlèg yo k rive anba la, m pap pèdi pari a jodi a non. M bay ijan, ijan wi. Pa, m byen plase wi menm, m byen plase. Ki ma, sa w di la? M byen plase. Ki w repete la ki ma? M byen plase m. M pa tande, repete la m tande ti ma. M byen plase mi, m byen plase. Ki moun k ap jwe nan lòlòj lò ti ma? Lòlòj ò gen moun k ap jwe ladann wi. Men ti la, ti la gen fanm, ti la gen fanm. Epi yo tou dòmi kòmsi m di w ap dòmi avèk fi a anndan wi. Li di w ap dòmi ak fi a. Tima, ou konnen, fò m di w pawòl Tima. Depi lè w wè manman w mouri Tima, ou janm wè m pran fanm met anndan? Ah, men pa, m konn tande w, m konn tande w, m konn tande w anndan ap fè ti bwi, ti bwi anndan se gouloup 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 anndan, men fè ti bwi tou menm. Men fè ti bwi tou. Tima mwen ou t konn tande kap fè ti bri a? Wi wi, ou mennen ti mafi la, ou mennen ti mafi la nan se bri ti bri. Lè w wè ti mafi vin la e santim li vin rale pou mwen wi Tima. Ay, m byen rale santim tou wi men, m byen rale santim tou. M byen rale santim tou. Bon, alèkile Tima banm di w Tima e ou konnen fi gen anpil bagay ladan li? Wi, gen anpil wi, gen anpil. Si w gon fanm kounya Tima fò w ba l manje wi. Ou konn sa? M konnen, m kapab, m kapab, m kapab. Ki w ap ba l manje? M kapab wi pa. Ou gon fanm kounya Tima, bagay yo pa piti non. Tima kounya gon bagay ki rele w kalewat. Moun yo ap pase kalewat anlè yo. Epi gon bagay ou konn wè anlè je yo, bagay sa yo ki ap alonji plim je yo. Sa tankou parapli a, m ap kapab, m ap kapab. Plim je moun nan wè l alonje. Wi, wi. Bagay sa yo fè l chè wi ti ma. M kapab, m kapab, m ka bay fanm mwen, m ka bay fanm mwen, m ka bay fanm mwen wi. Ti ma, longè zoom moun nan, e lè w rantre nan lestidyo, lè w rantre chak zoom yo pran w pri wi ti ma. M kapab, m kapab, m kapab. Sa pou youn, sa pou youn, m ap bay tou lè 10. W ap tray ti ma. Kabrit mwen, m ap vann kabrit mwen, epi ou gen ti bèf ou a, m ap vann ti bèf ou a. E lè w fin vann kabrit la pou yon lanne, e lòt lanne a sa w ap ba li? M ap vann ti bèf ou a, m ap vann ti bèf ou a. Ti Ma, rete, ranmase chenn ou devan m tande Ti Ma. E m poko mete w nan plas ay non Ti Ma. Alèkile ou konnen Ti Ma, Ti Lari ou wè la a ki gen fanm nan, Ti Lari gentan gen kòb pou l mete prèlmanant nan tèt fi a, li gen ledikasyon nan men li, li gen lesavwa, li gen moun Neyòk k ap voye loujan pou li, e lèfini Ti Ma, e ou konnen e moun lakay li yo gen vann bagay yo pase sou kò yo, li gen tout lesavwa yo wi. Mwen ak ou la e de chay nat la nou gen la ou pa gen anyen non. M kapab, m kapab, m kalifye, m kalifye. Mwen kiyès ki te di w kalifikasyon pou fanm? M kalifye, m kalifye, m kalifye pou sa, m kalifye wi. Ton Mak, bon ti ma rete, si w kalifye, anben e la m ye, e m mete w nan lari a ou mèt chache l, men sèlman e pa sou responsab mwen non, paske m pa sa manje, m pa sa bwè, kote m pral ka lokipe ou pou m lokipe fanm? M kapab, m kalifye. Anben, pran responsablite w. Wi, wi. E vre? M renmen w anpil wi Souwi. Men m renmen w tou wi. Wi Souwi, m renmen w. Ebyen, ou konnen, èske w ka jere m? M ka jere w, m ka jere w wi. E vre? Wi Souwi. Ebyen, ou wè fò m fè zong mwen. Wi. Fò m met pèmanant nan tèt mwen. Wi. Fò m fè kò m bèl. Wi. Ou wè sa m met nan tèt mwen, e paske m pa gen kòb pou m met bagay nan tèt mwen. E sa k fè m met sa nan tèt mwen. M wè wi, Souri, m wè. M wè. Ebyen, depi w ka jere m, m pa gen pwoblèm avè w. Wi, wi, Souri. M lou, cheri. Ou pa lou non, ou pa lou non. M kapab manze anpil yanm wi. Manze anpil yanm wi. Wi, wi, Souri. Vè. Sa m wè la a? Pa pale fò, pa pale fò, pa pale fò. Pa pale fò. Sa gen sa fè m pa pale fò a? Pa pale fò, papa. Se pa sa m wè la a? Alò lè m t ap sòti a la m di w lanmou w la e tout bon? Sa w t ap di a la e tout bon te? Pa pale fò, pa fè m wont devan fi a non. Abe pa gen pwoblèm, ou rive doudou a kite m pale ak li. W ap pale avè l? Kite m pale ak li, swa fon plas, e mwen k pa ou, e mwen pou pale avèk le mòrèz la. Ale. Pa di li m renmen li pa. Di li m renmen l anpil. A men rantre anndan non, ale al dèyè a, pati. Pa di li konsa, w ap ede m jere, w ap ede m ba l kòb. Tima, m te di w m ap ede w? E pa ou te di m konsa, m te di w m ap vann ti kabrit ou, ti bèf ou a tou, ou di m pa gen pwoblèm. E pa ou te di m sa? Pa gen pwoblèm, non, pa gen pwoblèm. Byen pale avè li pa, byen pale avè li. Wi, m ap pale ak li. M ap pale ak li. Di m renmen li pa, di m renmen. M tande w. Pa kite, pa kite. Tima, kite m pale, se e mwen ki jèn yo kay la. Wi. Bon, alèkile, e ou ki lanmore Tima? Wi. Ou renmen Tima? Oh wi, m renmen l wi. Depi kilè w konnèt Tima ou gentan renmen l la? Ah, lontan sa. An, e pa jodi a Tima ak ou? Non, li avè m kèlke jou. Kèlke jou ou gentan renmen l? Wi. Lontan, mwen lè m t ap renmen, e 10 an m pran m ap ko, ko, ko pale, m ap ko, ko nan zòrèy, m ap frape ti bwa ko, ko nan zòrèy manman Tima wi. Anvan pou l renmen m wi. Bon ou di m de twa jou. Bon, kòm m pa gen pwoblèm, ou a koze ak mwen. Ou mèt pale ak mwen wi. E m ap koute ou. Alèkile ou prè pou responsab kay? Oh wi, m ka fè tout bagay. Ou konn fè manje? Oh wi, m konn fè manje. Ha, gen fanm ki pa gen ni dwèt yo wi. Se pa mwen menm. Ou ka lave leskrit? M konn fè manje, m konn pase, m konn lave. M konn fè tout bagay nèt. Alò, pou w ka pase kalson sa? Oh wi. Anben m sove. M ka fè tout nèt. Gwo koze. Bon. Alèkile, kay la la, nou gon règleman ladann wi. Nou gon règleman la, e alè m gen 10 an, depi m pran règleman, alò se Tima ki konn pran swen koulèv la mwen wi. Oh! Sa w sezi a, sa e règleman nou li ye, m pa pale fò ak ou non, m pa vle vwazen an tande nou gen règleman andidan non. Alò ou pa moun nan, ou pa youn nan moun ki pè mouri? Non. Ah bon, e sa m konnèt. E ou pa pè mouri, alò e koulèv la se ou k pral okipe l wi. Pase m te gen kondisyon ak Tima, lè jou l plase, e fòk e fanm nan k pou responsab kay la. E vre? Ebyen, pa gen pwoblèm non, m prale wi, m p ap rete, m ap retounen. Ou p ap rete? Non, m ap retounen. Bon, ou pa tann kondisyon yo? Ah, m p ap rete, m ale, m ap retounen. Ah, anben m ap ret tann ou wi, m renmen w tou wi. Oh, e vre? E m ta byen renmen w vin responsab kay la. Ebyen, pa gen pwoblèm non, m ale, m ap retounen. Wi. Wi, pa gen pwoblèm. A men mache sou kote non. Ok. Tomat. M pran. Men kounya la men Tima, m pati m al nan gabyè, men Tima pran kay la nan men mwen, men Tima kounya la Tima mennen fanm nan kay la, Tima di m kwa kounya l bezwen plase m konn se e kèk fraz Tima fè, hehe men m pran, hehe. Pa, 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 men, oh, pa, kote gengenn mwen? Ki gengenn sa w ap pale m la a? Ou te di w ap pale avè m. Ah non, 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 non. Ou chita non pita. Ou chita m pale ak ou. Kote ou fè l ale, ou fè l ale, ou fè l ale wi. Oh. Se granmoun mwen ye wi, se mo lonèt mwen genyen wi. Kisa w di, kisa w di l ale? Alò Tima m pale ak li, mwen esplike l lesavwa kouman pou l jere gason. Wi. Alò m di le sèl pitit la m ganyen. Wi, wi pa. Pou l okipe w byen pou mwen. Wi pa. E m di l ou enmen li. Wi pa. Tout dòmi w ap dòmi andidan la, e ak li w ap panse. Wi pa. E ou tèlman panse ak li, e lè m ba w manje ou pa manje tout. Non, pa, m pa manje tout non. Ou tèlman enmen li, ou menm reve l ou pise nan kabann. M pa neglije pise pou li non. Wi. Wi, e poutèt sa l ale a? Non, alò m ap di w toujou. Wi pa. M di l konsa e. Alò, ou ka pran leswen si w pran kote m? Wi pa. E m di l tou ou poko nan fi non. E pa pou sa l ale a non. E ka vle di pou l pa fè jalap. M bwa kochon sot bwè dèyè a wi. M konn a, m bwa kochon sot bwè dèyè a pou li ka ranje senti m mwen wi. Kounya la ou fè l ale, sa m pral fè la kounya? Men l ap tounen wi Tima, li di li potko di fanmi n sa, alò si pou l tounen fòk li pale avèk moun lakay li, l al pale ak moun lakay li pou l vin a malèt li. L ap tounen? E wi, l ap tounen. Ebyen oke, ebyen oke. A kilè, a kilè l ap tounen? Men Tima se grandèt mwen ye, pa fè w devan m non. M fin bwè bwa kochon kounya.